Monchè antouka la, wè, nan jou k ap vini la, nou pral pati avè w, nou pral Etazini. Èske w pa prale? Ah, se sa m ap chache. Pou wè bèl fanm blanch. Se sa m ap chache, monchè. Oh, mezanmi. Gade yon koze. Bon, se sa m ap chache. Yo, laba ou gade bèl fanm, bèl mounda. Wouch! Gade, bèl la ta kanpe yip yip. Ah, bon, se li m ap chache, monchè, gade yon koze. Ok. Bon, se bagay la m ap chache. Ban m di w yon bagay. Gon nèg nan gwoup la la ki di l ap ba w machin. Èske w ap pran l? Mwen, m pa bezwen machin. Kòman sa? Ok, èske li mèt achte yon bourik pou M p ap kondi machin. Ou pa. Bourik la k ap fè w byen. Manman. Bourik la avè machin nan sa w pito? M p ap kondi anyen. Poukisa? E sa pou yo ba w menm? Sa pou nou ba w? Manje a pou i ban m. Pou i ban m manje. Wi, se manje w renmen. Men se manje a m renmen. Men tande, men nèg yo di w pa manje anpil. Ah, m manje mezi sa m kab. Konbyen tèt lam ou ka manje ton Kalaw? Wi. Konbyen tèt? Rete, rete, rete men nan vizaj. M pa ka manje anpil lam. Konbyen lam ou ka manje konsa? On tèt? Li pa ka manje anpil lam, manje on 10. Ou, men, ou pa manje mezi sa m kab. Wi, men konbyen w konn manje deja? M manje sèt ti moso lam, sèt ti moso lam nan pa ka fè anyen pou mwen. Sèt wi. Sèt wi. Sèt wi. Sèt tèt. Wi. Sèt tèt pa ka fè anyen pou ou? Non. Enben se sa. Men nèg yo di m. E kabo, ou pa konn manje kabo? M pa manje kabo. Kisa w manje? Vyann kabrit? Vyann kabrit m bezwen. Ou manje? Ou pa manje vyann bèf tou? Non, m pa manje vyann bèf. Poukisa? E konbyen gode diri ou ka manje? Ah, e m manje mezi gode diri a m ka manje. Diri a, si m manje de gode diri, de gode diri pa ka fè anyen pou mwen. Oh, oh. De gode diri avè sòs aran? Wi. Li pa ka fè anyen pou ou? E si gen pwa ladan l? Si gen pwa, m tou bon. W ap tou bon? Men fò li ta gon de gode pwa wi, de gode diri, de gode pwa. Pou li ta fè yon bagay bon. De anwo, de anba, de nan mitan. Men monchè, monchè. Epi zouzouk tchoup. Ah wi, bagay malè. Bagay malè? Mi, lè w manje anpil konsa, l ap ba w vant pase wi nèg. Li mèt ban m vant pase. Ou pa konn leve lannwit, al twalèt? Non. Ton Kalaw, Ton Kalaw, gon moun ki di m yon bagay de ou m pa konn si se vre. Yo di konsa ou depi w gen fanm w nan kay, depi w fin bay manje, ou fin bay bwè, bagay maye. Ah, ke Bondye! Lè pon maye. Lè pon maye. Bwè maye. Depi se yon fanm ki pa ban m zanmanm, m bouche djòl ou. Epi w fout li zèpon. Oh. Epi zèpon maye. Men l ap tou kite w tou wi. I mèt kite m zafè. Men w pran bay la w pran nèt. Bon, i pa pran bay la nèt. I pran, men, monchè, yo, nèg yo di m ou gon zouti, ou gon zouti nan ba moun dò. Ou te di nou t ap ban nou wè zouti a, ban nou wè. Ban nou wè. Non, bon, jodi a ou wè, medam yo pa pase isi a jodi a. Non, men e pa medam yo k t ap pase pou te ban nou wè. Ok, ban nou wè zouti a, n ap al pote de bèl fanm pou ou la. Gad yon koze. Èske w tande? Ban nou wè zouti a, n ap al pote de bèl fanm pou ou. Ou te di ou t ap ban nou wè. Nou te fwa pase, ou te di ou t ap ban nou wè. Men nou la. Ou te di lè nou tounen, men nou tounen. Hein? Nou pa t ap pase lakay. Bon, bon, kote w ap ban nou wè? Nou pa t ap pase lakay, bon, pa pase lakay. Bon, men kote w la nou soti? Enben wi. Men, gon nèg sou TikTok ki di se nen li renmen. Misye renmen nen w. Ah? Li di w gen bèl nen. Si se pou nen an, gen nen wi. Eh, se sa menm, se sa yo ap di m la, nèg yo. Eh? Ebyen, vire pale avè nou. Fò vire pou pale avè nou. Fò pale avè nou tou, Kalaw. Hein? Tou Kalaw, nou renmen w anpil wi. E moun TikTok yo renmen w. E nou sa nou pote pou mwen lè n ap vini? Enben, n ap pote bagay pou ou. Mwen, mwen, m ap pote. Wè lotrejou nou te pote, nou chache w, nou pa wè w. M pral montre w. Ki, wè mòn sa w ap gade laba la. M pa t la. Ou pa t la. M pa t lakay la. Men nou chache w nan radyo. M te lakay la, men m pa te la. Se lè nou fin ale yo di w vini. Ton Kalaw. Wè moun yo te di w sa. Si yon fi ap woule tete w, di m kòman w t ap fè je w. Oh oh. Fanm nan. Montre nou kòman w t ap fè je w. Montre nou kòman. Gen de fanm ou wè ki pa renmen gason. Lè yon fanm ou pa renmen gason, se anmède l ap anmède w. Men e si fanm nan renmen gason? Si fanm nan renmen gason, m ap vòltije dèyè. W ap vòltije tankou se ti kabrit. M ap voye dèyè kon ti kabrit. Ah monchè ton Kalaw. Ah. Ok. Men, yo di m konsa, yo di m konsa ou, depi w pran yon fanm san lè w fè l pase. An lè w ap fè l pase. Tankou kap. Ou fè l rele, ou fè l rele. Wi. Anba zouti. Kenbe de pye. Ta. Zouti. Zouti. Men, ok, ton Kalaw. Konbyen pòz ou konnen? Ah, yon sèl pòz. Ki pòz li ye? Pòz demwazèl. Pòz demwazèl. Mwen m poko konn pòz demwazèl sa papa. Montre m kòman li fèt. Ou konn pantche fanm? M ap pantche yon bò, m ap pantche yon bò. Epi ou met bagay. Ah wi. Ou konn bay bakchat? Non, m pa sa yo, m poko wè, li konnen yo. Ou poko konn bakchat? Men sou vant lan ou konnen. Anwo vant. Anwo vant lan li baton. Baton pou li. Yo di konsa, yo di konsa lè w mete fanm nan anwo vant ou jwenn tout afè w. Èske M jwenn tout afè m nèt. Nèt. Andedan l. Andedan l. Bay la nan men. Oh, oh. Bon bay la, bon bay la nan man. Bay nan man, m ap regle pwoblèm mwen, monchè. Se manje w manje. Manje m manje. Manje a te tout dan. Ay di, yo di w lè w mete fi a kouche sou vant, ay di tout bagay la vin jwenn ou dèyè. Tout bagay la vin jwenn mwen nèt. Men ou pa gen bann, se sa k ap kraze w la. Ou pa gen bann. Men se bann non pa gen la menm. Ki fè w di sa? Ok, kisa ou ka bwè pou bann? Tankou kisa ou te ka fè pou te ka gen bann lè w jwenn fanm yo pou manje yo? M ap manje anba vant, anba ti vant a yo. Anba ti vant a yo, wi. Ok, donk alò, w ap di ou gen bann, ou gen bann. Èske w gen bann vre? Oh, m mèt pa gen bann. Kisa w bwè pou gen bann? M pa bwè anyen non. Ou manje rèk vye mango vèt ou. Vye mango vèt la li m pa kite l menm. Mezanmi! Dechouke, dechouke sa. Ou tande, di yo sa, di yo mango vèt bay bann. Mango vèt bay bann wi. Li bay bann? Ata! M pa manje douzèn. Ou pa manje l? M pa manje l non. Bagay sa zanman m. Se tou, ou poko manje mang vèt pou wè kouman bagay la ap pase. An sa, m pa manje mang vèt. Ou manje mango ak sèl? M pa manje mango ak sèl men. Men, mango ak sèl pa bon. Si w manje ak sèl ou p ap gen bann. Se san sèl la k gen bann. San sèl ki gen bann. Men toka la yo di gon resèt ki bon, lè w bay fonksyone a yon fanm ou mete yon grenn sèl nan dèyè w pou w ka gen bann. Gade w mesye. E manti? Ou pa fè manti. Èske ou konn fè l? Ou konn fè l? Ou pa fè. Ou tounen poul. Ou tounen poul. Ou pa poul. Depi yo mèt la gon, yo mare yon grenn pay nan lakay ou a, e kou la pou ake pay la. Wi. Ou wè bagay la. Men.